Mesye dam kòman nou ye? Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m twouve m nan biwo senatè Youri Latortue, senatè Atibonit ki rele mwen. Ou konnen moman fèt Nwèl e li konnen m pa gen aktivite nan men m, li rele m pou l mete bagay nan men m. Kote li ban mwen 20 kès ze. Se pa katon non, 20 kès ze an total de m gen ze pou 24 mil dola nan men m la, kote senatè a ban m ze pou m al fè biznis mwen Okap. Se mwen ki pral reprezante l nan afè ze Kap Ayisyen. Nan tout Nò, si w bezwen ze, se mwen menm pou rekòmande pou mwen. M santi m kontan e m di senatè a mil mèsi. Pandan mwen m gen anpil senatè m travay pou yo depite ki pa janm regle anyen pou mwen. M poko janm rann okenn sèvis. M pa konnen. Nou pral zanmi, ka rann anpil sèvis demen. Men li ban m premye sèvis la san m poko fè anyen pou li. Men bagay. Sa w ap gade la, tout ze sa yo se ze k ap charye nan biwo a. Gade depo a, m depo ze. M gen la m pral fè biznis mwen. Se moun ki konprann sa m te fè a. Monchè mwen byen kontan wè w paske w se yon nèg ki kouraj. Ou se yon nèg ke peyi a renmen. Paske ou reprezante sa nou menm Ayisyen nou gen lakay nou kòm kouraj, kòm fòs. Ou pa pè e ni blan. Ou respekte yo. E men an menm tan ou se yon nèg ki vle ke peyi a avanse. E se poutèt sa. Mwen kwè ke jodi a, jès ke nou fè la a, se yon jès pou ke ou menm, ou ranfòse kapasite w. Nou pa bezwen ba w pwason, nou di w al peche. Sa vle di ke monte biznis ou, nou la avè w, e nou ta swete ke ou vini yon gwo gason nan Nò, ki apati de ti biznis la, ou vin gen yon gwo biznis, ou vin yon sitwayen, m konnen w konn ede moun anpil. Depi w gen, ou ede moun. Donk, se poutèt sa, se yon fyète pou nou fè ti jès sa avè w, pou nou di w kenbe la. E chak jèn gason, menm jan a plizyè lòt jèn gason nan Nò, ke nou menm nou ede monte, n ap ede w avanse epi nou kanpe dèyè w. M pa vle nou pran sa kòm yon kritik paske li fè foto m. Mwen se mwen menm ki mande l pou l fè l. Kè m kontan jodi a paske m nan biwo senatè a. Mèsi.